Bonswa, bonswa, bonjou, bonjou, bonjou. Waka Maji nan kay la. Tawològ Waka Maji nan kay la. Donk, sa pral depann de lè nou pral gade emisyon sila. Donk, pa bliye pataje e abòne ak chanèl YouTube la ki se Waka Maji. Ede m fè travay la mezanmi, chanèl YouTube la fèk kreye, mwen poko gen fanatik ansanm avè m sou chanèl YouTube la. Tout moun, fanatik Waka Maji yo ki sou TikTok, al abòne avè m sou chanèl YouTube la ki se Waka Maji. Abòne avè m sou paj Facebook la ki se Waka Maji. Nou konnen deja TikTok la se Waka Maji 0. Èske nou konprann sa m ap di nou la? Moun ki bezwen fè leson an liy sou WhatsApp la, donk pa bliye, moun k ap viv aletranje, donk se 50 dola ameriken. Moun k ap viv ann Ayiti, se 2500 goud. Moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, se 1500 pèso nou fè leson, konsiltasyon. Èske w konprann? Si w gen yon pwoblèm, mari w kite w, oubyen mari w pa vle bay kòb, mari w pran lòt fanm, oubyen mari w bwote l kite l ale, ou bezwen fè mari w tounen, oubyen ou bezwen fè madanm ou tounen. Ou gen matlòt, ou bezwen fè moun ale, donk nou menm Waka Maji fè sa. Jounen jodi a la, nou vin avèk yon resèt espesyal pou fanatik yo. Donk, nou vin ak yon resèt, lè w pran nan pwazon, kisa pou fè pou vomi pwazon an. Èske w tande sa m di la? Men, resèt sa pa bon konkou si tankou w ta pran nan yon pwazon tankou asid batri, sa ou mèt tann sèkèy ou avèk bon Bondye pou ki sove w. Donk, ou menm ki pran nan pwazon, ou konnen se nan pwazon w pran, w ap chèche kalbas vèt la. Lè w chèche kalbas vèt la, ou pa kite pwazon fè anpil tan anndan moun ki pran nan pwazon an. Donk, lè w chèche kalbas vèt la, ou fann kalbas vèt la, ou fè moun nan manje kaka kalbas vèt la, ou fè l manje, ou fè l manje, ou fè l manje l, menm kote a l ap vomi tout sa t anndan l nèt. Èske w konprann? Donk, kalbas la, kaka kalbas vèt la, li pi efikas ke lè w bay moun nan yon vè lèt. Tankou gen de Ayisyen gon mòd, lè moun nan pran nan pwazon, donk se lèt yo kouri al achte. M ta konseye nou toujou kenbe kalbas lakay nou, èske nou konprann sa m di la? Kalbas, e pa kalbas pouri a non, kalbas pouri a moun nan p ap ka manje l paske l gentan pa bon deja. Kalbas vèt, vèt la. Èske nou konprann? Donk, ou wè pye kalbas ye la, nou wè la, l gon pakèt enpòtans, enpòtans. Trè byento, m gen pou m vin pale de pye kalbas, ki enpòtans kalbas genyen. Èske n tande sa n ap di nou la? Donk, kalbas li menm se yon pye ki granmoun. Èske w konprann sa m di w la? Li leve kote l vle. Èske w konprann sa m di w la? Li leve kote l vle, pa moun ki plante l. Se kote l vle, kote l fè l plezi, pye kalbas la li menm li leve. Èske n tande sa m ap di nou an la? Donk, pye kalbas pa janm piti, toujou gen espri ki chita nan kalbas la. Donk, kalbas la li menm, li granmoun. Si w al fè rechèch sou entènèt, w ap wè menm orijin kalbas la yo pa konnen. Èske w konprann? Donk, sa se yon plant, se yon pyebwa ki leve kote l vle. Donk, se granmoun ki non l. Èske n tande sa m ap di nou la? Se granmoun ki non l. Donk, kalbas vèt la tou. Si toutfwa yo fè espedisyon dèyè w, ou santi gon bagay t ap mache nan vant ou detanzantan, t ap fè w mal, ou santi bagay la t ap mache tankou yon bèt nan vant ou, ou ka bay moun nan manje kaka kalbas vèt la, moun nan ap vomi l yon moman, l ap vomi bèt la oubyen l ponn bèt la yon moman. Donk sa se resèt kalbas la m vini avè nou. Si toutfwa w ta pran nan pwazon, oubyen si toutfwa w ta santi yon bagay ap mache nan vant ou tankou yon bèt depi dèzane, enben men solisyon an. Depi w santi yon bagay ap mache, ou pa ka jwenn solisyon an nan men doktè, donk al manje kaka kalbas vèt la, w ap vomi tout sa t pa t bon anndan w, l ap jete tout nèt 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 san kite yon kal. E menm kalbas la, kaka kalbas la w manje a, l p ap kite yon ma anndan w. Aprè sa, al chèche manje pou w manje, èske w konprann sa m di w la? M byen pale, sèlman asid batri ki pa nan jwèt ansanm avè w. Men depi w pran nan pwazon, pa pran anpil tan, kouri manje kaka kalbas vèt la. Rapid, rapid, rapid. Li move, men fò w pran kè pou w manje l, li ou renmen vre. Èske w konprann? Donk, gon moun la, yon fanm, li gen enfeksyon vajinal. Donk, ou menm, w ap gad emisyon sa, pa bliye ekri m, di m se ou menm. Èske w konprann sa m di w la? Pandan m ap pale ansanm avè w, ou monte nan kat la plizyè fwa la. Donk, ou fè enfeksyon, donk pale avèk tawològ Waka Maji an prive, e Waka Maji li menm l ap ba w tretman. Donk, pa bliye abòne a paj Waka Maji a, e Facebook, ki se Waka Maji, chanèl YouTube la. Li fèk kreye mezanmi, fanatik TikTok yo, al abòne a chanèl YouTube la, ki se Waka Maji 0. Èske w konprann? Èske nou konprann sa m ap di nou la? Donk, silvouplè, ede n fè travay la. Waka Maji bezwen yon kantite abòne pou l lage nimewo sou rezo a. Si toutfwa ou menm ou ta gen pwoblèm, men w lavi, kòb pa ka antre nan men w, ou bezwen jwenn travay, ebyen Waka Maji li menm, li ka ba w solisyon an. Donk, aprè Bondye e avèk sa k avè nou yo. Donk, se resèt sa a nou te vin avè l jounen jodi a pou nou. Fanatik Tawològ Waka Maji, pataje videyo a, abòne, fè zanmi w wè l. Babay tout.